Sa se yon swivi de premye videyo ke nou te fè a. E nou te pwomèt ke nou pral fè lòt rechèch. E nou te gen pou nou retounen avèk lòt enfòmasyon. E nou pral reponn kèk lòt kesyon tou ki te poze nan prezantasyon sa. E sa ke nou gen pou nou kouvri jodi a, nou pral pale de plan imigrasyon ke Biden gen pou 2023-2024. Nou pral pale de ki peyi aktyèlman ki resevwa sipò nan men administrasyon Biden nan pou ede imigran lakay yo. E peyi tou ki ap ouvri yon seri de nouvo pwogram tou pou pèmèt ke imigran kapab twouve estati tanporè. Ki vle di yo menm yo gen pwogram imanitè tou lakay yo. Donk, se sa ke nou pral kouvri jodi a. Men avan tou, nou vle brèvman ale sou anons Joe Biden nan, ke l te fè nan Mezon Blan le 5 janvye a, jis pou kapab jis rekapile sou pwobableman aspè ke ou te deja konnen e pwobableman ke ou pa t konnen. Nou pral jis pase sou li. Avan ke nou kontinye, n ap raple w ke Byennèt Ayisyen se yon non-pwofi òganizasyon ke li ye. Li pa yon law firm. Donk, nou sèlman la pou nou kapab sipòte kominote ayisyèn nan avèk twouve resous sosyal sèvis, enfòmasyon, e edikasyon e tant d'autres ki relate avèk kesyon domèn human service. E donk nou pa reprezante USCIS, nou pa responsab pou outcome aplikasyon. E pou nou kapab antre nan sa ke nou sot di talè a, nou prale dirèkteman twouve website White House la. Nou pral ale brèvman sou li, epi n ap retounen la. Bon, kòm ou kapab wè l la, se website yo, whitehouse.gov. And ou kapab wè sub title la. E etan done ke sa long, nou prale dirèkteman nan pati ki enterese nou sèlman. E pou nou kapab ekonomize. Ok, so n ap desann la. Tankou kote y ap pale de, y ap expand legal fason pou yo kapab pèmèt ke moun kapab imigre legalman e nan yon fason ki legal, olye ke pou moun kapab antre ilegal, e ke yo gen ekspansyon ke yo gen pou yo fè. Donk, ekspansyon ke yo sot fè la, alò pou Etazini espesifikman, se jis yo antre Ayisyen, Nikaragwen e Kiben ki nan faktè a, paske depi an oktòb, Venezuelyen yo te deja benefisye de humanitarian parole pwogram sa deja. E donk, yo genyen pou yo pran 30 000 moun pa mwa, e ki soti de kat peyi sa yo. Nou deja konnen kritè yo deja, nou pa p rete sou sa. Men sepandan, yo di w ke moun ki travèse fwontyè Panama e Meksik la, san ke yo pa te otorize pou yo antre nan peyi sa yo, yo p ap elijib pou yo kapab antre Etazini. E y ap voye yo Meksik, e Meksik li menm li aksepte pou li depòte, retounen 30 000 moun pa mwa lakay yo. Si ke moun nan pa te chèche vini nan vwa nòmal. Yo di ke li gen plan tou pou l kapab triple nonb de refijye ki vini Etazini pou ane 2023-2024 la, e ke y ap pran 20 000 refijye ki ap soti nan Laten ameriken an e nan peyi karibeyen yo. Donk, pou nou avanse, nou prale nan pati sa kote ki di ke yo pral lanse yon sistèm online sou entènèt kote ke y ap, yon moun ki bezwen fè demann azil oubyen refijye, yo kapab aplike kèlkeswa kote yo a, yo kapab fè sa. E y ap itilize telefòn yo pou yo download yon app ki rele CBP 1. Avèk app sa, y ap kapab fè apwentman pou y al rankontre avèk yon ofisye. E ofisye an genyen pou li fè entèvyou avèk yo, eksetera, pwobableman ranpli fòm nesesè yo. Yo pral analize demann lan, epi yo va fè moun nan konnen si yo apwouve ka a ou pa. Men yo pa dakò pou moun nan vin fè demann lan nan fwontyè a san ke li pa te gen yon randevou. E pati ke m plis vle konsantre sou li la a, se pati kote yo pale de lòt fason ke yo ap ede lòt peyi pou yo kapab bay moun estati tanporè lakay yo tou. Se menm jan avèk pwogram sa a ke Biden ap fè isit la, pwogram tanporè sa a. E sa ouvri nan Kolonbi, Ekwatè, e Costa Rica, Belize, yo menm y ap travay sou sa pou yo kapab bay moun estati sa yo. E Kanada, Meksik, Espay, yo menm tou yo elaji, y ap elaji sou resevwa moun pou afè refijye tou, oubyen ba yo opòtinite tanporè pou yo kapab rete nan peyi sa yo. Yo di w Meksik e Gwatemala, yo gen, yo sinifikamman grandi nan avèk sistèm azil lan. Yo, ok, yo ankouraje moun pou yo kapab pran opòtinite sa yo tou ki egziste nan lòt peyi, pou yo kapab evite pran wout danjere pou vin imigre Etazini. Donk, la, n ap pati ke y ap ogmante asistans pou peyi sa yo, tèl ke Meksik e lòt peyi ki nan Santral Amerika a. Yo fè konnen ke yo genyen 23 milyon dola ki disponib pou yo kapab bay peyi sa yo, pou asiste moun ke yo ap resevwa lakay yo, imigran ke yo ap resevwa lakay yo, e o Meksik, e peyi ki nan Latin Amerika a, e pou pèmèt ke rejyon kapab sibziste oubyen kapab, pou pèmèt ke rejyon kapab fè fas a demann, bezwen moun k ap imigre nan peyi sa yo. Genyen, ok, m panse ke pratikman se la m ap kanpe paske lòt pati yo pa twò enterese nou. E esansyèlman, si toutfwa yon moun ou pa ta gen opòtinite pou vini Etazini, e ou kapab eseye opòtinite lòt kote yo, tèl ke Meksik, Brezil, Gwatemala, Ekwatè, e m pral montre w lis non peyi sa yo, w ap pran nòt de yo, si toutfwa ou pa ta kapab antre isit la, e yo fè w konnen ke genyen lòt peyi ki ap fè ouvèti tou pou asepte imigran lakay yo aktyèlman. E yo menm, yo mete kòb disponib pou ede efò sa yo. Ok, so kounye a la, nou retounen, nou pral kontinye. La, ou kapab wè lis tout peyi ki nan Central America a. Nou wè lis la la. Kounye a la, nou pral reponn kesyon ki te genyen. Yon moun mande, èske yon moun ki retired oubyen yon moun k ap travay ak tèt li kapab aplike? E byen ke USCIS mande, alò, USCIS mande pou gen yon lèt de verifikasyon. E sepandan, nan lis yo genyen, yo mete andedan aplikasyon an, yo ba w twa opsyon. Swa ke ou chwazi opsyon ke ou anplwaye, se yon anplwaye ke ou ye, oubyen se yon moun ki retired, oubyen se yon moun ki anplwaye, k ap travay avèk tèt ou. E si w ap travay avèk tèt ou, depi ke travay e konpani w nan, biznis ou an se yon biznis ki legal, ki anrejistre, li gen dwa pou l opere, ou kapab ekri tèt ou, yon lèt pou tèt ou, epi ou pwouve ke ou peye taks, ou peye IRS tax. Depi ou kapab bay prèv ke se pou ou biznis lan ye, ou ka di konbyen ou fè, depi kilè w ap travay, ou bay tout enfòmasyon ke yo mande w lan. An adisyon de sa, ou montre rekòd IRS ke ou peye taks chak ane, donk ke yo p ap gon grenn pwoblèm avè w, paske sa ki yo bezwen verifye se kapasite finans e estabilite danplwa. So, ki vle di, kèlkeswa sa ke ou di nan aplikasyon, fò ke ou prepare pou kapab pwouve deklarasyon sa yo a nenpòt kèl lè. E lòt kesyon, se èske yon moun kapab sponsorize yon moun ki pa konsidere yon immediate family? E nan aplikasyon an, lè w ap ranpli fòm nan, w ap va wè ke yo gen yon lis drop down kote ke ou kapab seleksyone ki relasyon moun nan gen avèk ou. Sepandan, se pa tout relasyon ke yo mete nan drop down nan. E dans le cas ke ou pa wè non, ou pa wè non lis oubyen dirèkteman relasyon moun sa nan lis lan, yo gen de opsyon ladan, swa ke ou di li pa spesifye, e si se yon manm fanmi ou li ye, ou kapab tou chwazi yon, sa ki rele other family member. E sa pèmèt ke sa kapab kouvri. E si moun nan pa yon family member ditou, gen non spesifye e gen tant d'autres options, ou va chwazi sa ki apwopriye pou ka pa w la. N ap avanse avèk kesyon sa ki di ke, èske si yon moun ap tann rezidans, oubyen moun nan li gen yon viza kounye a la, èske yo ka aplike? Piblikasyon an pa te ekskli moun sa yo pou yo pa aplike. Yo pa t bay detay de sa, ni ke yo pa t ekskli yo tou, ke yo pa t ka aplike pou pwogram sa. Donk, si ke ou gen dout, rele USCIS pou kapab konfime enfòmasyon sa pou ou. La, w ap ka wè sous kote ke nou kolekte enfòmasyon nou yo, se dirèkteman de website gouvèneman an, e de lòt manèv ke nou e lòt kote ke nou verifye, tcheke, se la ke enfòmasyon sa yo soti. E mwen ankouraje w pou toujou fè rechèch pèsonèl ou. Verifye tout bagay avan ke ou voye yon aplikasyon. E ou kapab poste pou kesyon oubyen comment ou nan sou channel la. Kòm yon kontribisyon de channel la, ou kapab toujou like li, pataje li avèk moun ke ou panse ka gen nesesite pou tande e pou tande oubyen gade prezantasyon sa. Nou vrèman ta apresye. sa, si w pran tan an pou w fè sa. Mèsi.